Ti mesye, nan kat bagay m te di nou, lè nou pral avèk yon fanm, piga nou di lè, ebyen m vin ak dezyèm pati a. A kòmanse tranble la a non, rete an plas. Fanm nan leve maten, l pa fè de sa djouni, li pa lave veso. Premye sa l fè, li ranmase tout pantalèt li, met nan kivèt pou l al lave, li di w cheri, silteplè, lave veso yo pou mwen. Pou l ka twonpe w, li pran de mayo, yon boksè, li voye deyò a pou w wè l ap lave pou ou tou. Lè w fin lave veso yo, ou di cheri m fini wi, li di baby silteplè m poko fin lave non, met manje a nan dife pou mwen toujou. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi. Kon na pou l touye w kòm Jan Robènèt, sa l fè? Li pase nan kizin nan, l al goute. Li di, wouch, baby, manje a gou, m konnen w konn fè. A ebyen, w ap konn jòj. Di fanm nan w konn fè tout bagay. Si kay la gen 50 travay, w ap fè 25, l ap fè 25. Pran fanm pou egare. Y ap wè nou tankou se lè Desalin te vann Ayiti a. Lè ay debouche papye a, yo jwenn li blanch.